defèt sa, coach? Bon, sa se katastwòf. Se katastwofik. Paske nou fè yon semèn nan antrènman. E nou te espere ke nèg yo t ap fè yon 3 oubyen 4 match nul. Donk, kontrèman a sa yo te fè nan semèn antrènman an, bon, sa mwen, m pa ka eksplike nou. Sof ke nou trè fyèb sou teren an. E se pa se sistèm. Tout semèn antrènman an, nou te fas a 3, yo jwe, yo bay gòl, yo deplase. Sof ke yo vin la, yo wè se se konsa ke m ka eksplike defèt nou. 3 defèt afile apre w te fin gen premyè jounen an, coach. E èske w idantifye pwoblèm yo ki pèmèt ke ekip la pa dekole? M pa konnen sa k pase, sa vrèman, sa etone prèske tout moun, tout moun ki t ap gade antrènman ekip foutbòl la. Tout moun ki t ap gade antrènman ekip foutbòl la, nou konnen la yo te fè yon bon rezilta. E aparaman yo te motive, sof ke yo vini la, m pa konnen, vrèman, vrèman, Coach, ou trè emosyonèl, e si w ta gen yon aranjman pou fè nan ekip sa aprè 3 defèt konsekitiv, e sa, kisa l ta dwe ye? 3 defèt konsekitiv, e m panse ke se moral la kanmenm ki pou remonte. E se yon chanpyona li ye, se yon konpetisyon. Donk sa ka rive ke w pran 3 defèt konsekitiv e ke ou ka pran 3 lòt pou w genyen tou. Donk m panse la tou se repanse bagay yo, bon, m pa ka di o nivo jwè, paske m pa kwè gen transfè k ka fèt ankò, moun di, ah, mache a fini. Donk se remete jwè yo nan nivo mantal e repanse bagay yo, repanse tout bagay pou nou wè kòman n ap fè sa.